Alò, n ap di bonswa, bonswa a tout telespektatè, telespektatris emisyon Ti Koze sou Haiti News Info. E nou prezan aswè a pou nou kapab vin kesyone, vin kesyone sou sa ki regade zak k ap pase anndan peyi nou, peyi Dayiti. Sa vle di zak malonèt k ap pwodui anndan peyi nou, peyi Dayiti, ki pa janm sispann. Kidonk, nou pa gen tan pou nou nan voye moute ak moun, nou pa gen tan pou nou ap pale de moun ki pi byen pase nou isi nan Ti Koze sou Ayiti. Nan Ti Koze sou Ayiti, nou menm, tan nou se, nou la pou n ap obsève, obsève, gade sa k ap pase otou de nou menm, anndan peyi nou ki pa fè nou byen, ki pa pote sosyete a li menm li byen. Enben se la nou menm nou garanti tan nou. Se la nou menm nou bay enpòtans e atravè emisyon ke nou genyen yo pou nou kapab pataje tout sa ke nou konnen ki kapab itil sosyete ayisyèn nan. Se sa k fè lè nou monte, anpil fwa, w ap wè ke gen moun ki pa atann de sijè ke nou vin pale yo. Anpil fwa, gen moun ki panse ke n ap vini pou nou ap pale de, tankou sa k ap fè aktyalite kounye a la, yon kesyon de Blondedy Ferdinand ki nou kapab di, k ap anfante yon divòs avèk mari li, Yves. Donk, nan tout medya yo, ou wè anpil aktyalite, tout moun ap pale de sa. Pandansetan, nou pa di li pa enpòtan. Li enpòtan, piske yo rann li piblik, li enpòtan pou fanmi sa yo, li enpòtan pou moun sa yo ki te ini yo ansanm nan. Kidonk, piske yo gen yon, Blondedy Ferdinand se yon aktris, se yon chantez, an menm tan, e kidonk ki gen, se yon antreprenè tou, ki gen anpil moun dèyè li. Donk, nenpòt sa k ap pase a, kanmenm, sosyete a oblije konnen l. Men nou menm, nou di tan nou yo, yo pa si tèlman pou sa egzakteman, atravè Ti Koze sou Ayiti. Lè nou vini, nou vini pou nou kapab eksplore e eksprime santiman nou, fè konnen sa k ap pase atravè peyi Dayiti a, jan bagay yo ye la, ke nou menm, li pa osi kòrèk, li pa dijere byen nan lespri nou, e ke pou n ap gade tou, pou n pa di anyen, e si nou gen yon konsèy, nou gen yon ide pou nou fè pase, yon mesaj pou nou fè pase, donk, nou oblije monte e vin dèyè mikwo a pou nou kapab pale avèk sosyete ki abitye tande nou an, moun ki abitye tande nou yo, e donk, pou yo menm tou, yo pote ale mesaj la, yo pataje youn avèk lòt, pou kouch ki dwe benefisye a, li menm li benefisye de sa ke nou pote kòm enfòmasyon, kòm konsèy e analiz politik ke nou vin fè. Sa vle di ke, an depi de tou, jan sosyete a prale la, nou kesyone pou nou di ke chak moun dwe jwe wòl pa yo. Se yon eksklamasyon, nou di chak moun dwe jwe wòl pa yo nan sa k ap pase la a, nan sosyete nou an ann Ayiti. Si nou pa deside pou nou yonn, pou nou chak jwe wòl nou nan sa k ap pase la, ebyen nou fèk kare viktim. Paske sosyete a prale, e sosyete a fini, sosyete a fini nan men nou, li prale nan men nou, se ke nou, antanke jèn, antanke sitwayen peyi Dayiti, antanke sitwayen, moun ki la, ki pou pote e obsève, voye je otou de sa k ap pase anndan peyi a. Si nou kwaze men nou, nou fèmen bouch nou, nou pa di anyen, nou kwaze men nou, nou pa move, nou pa deside e aktive tèt nou, nou menm, sou kesyon sa a, nou rete n ap gade, ebyen n ap wè sosyete a fini, fini nèt nan men nou. Sa k fè n di sa? Lè n ap swiv evenman sa a ki rele kidnaping k ap pase anndan peyi Dayiti a, zak kidnaping k ap devlope anndan peyi Dayiti a. Lè n ap swiv evenman sa yo, enben nou chak ta ka kanpe pou nou di ke chak moun ap kesyone tèt yo pou yo di ki kote sa prale. Bandi ap devlope nan tout kwen peyi a. Anlèvman ap fèt chak jou anndan peyi a. Nou kanpe pou nou di konsa ke chak moun dwe jwe wòl pa yo, paske si n ap tann ke se Leta sa ki la a, ki pou vin fè yon bagay pou nou, ki pou vin di yon mo nan sa k ap fèt la a, oubyen ki pou desann nan lari avèk de grenn polisye ki pou frennen sa k ap fèt la, eben nou fèk kare nan batay. Se pa yon bagay ki fasil, men lè pèp la li menm li deside di konsa, l ap bay tèt li yon misyon. Menm jan nou te bay tèt nou misyon avèk opozisyon an k ap di nou pran lari, nou swiv yo, nou fè, nou kraze, nou brize, lè opozisyon an deside li mande nou pou nou chofe lari an, enben nou tout nou kanpe nan lari an. Kont yon gouvèneman an plas, oubyen kont manifeste mekontantman e yon bagay ke nou pa vle. Sa n ap di, akote de tout sa, mesaj ke nou vle fè pase la. Poukisa opozisyon an jounen jodi a, zak malonèt sa yo k ap pase la a, afè bandi k ap kidnape moun, kidnapè k ap fè lachas a ti malere ki pa menm gen anyen nan men yo, anpil fwa se sa k ap defann tèt yo, ebyen se yo menm ki devèn e ke kidnapè a li menm, li se yo menm yo anlve. Menm jan opozisyon sa a, ki toujou di l ap goumen pou sa chanje nan peyi a, oubyen pou ranvèse yon gouvèneman an plas. Men lè gen kesyon ba afè kidnaping k ap devlope nan peyi a, ou pa tande yo pale. Ou pa tande yo di y ap manifeste, ou pa tande yo di y ap met pèp la deyò, ou pa tande yo di ke yo gen yon pwogram espesyalman pou ede pèp ayisyen an li menm, li kwape oubyen pwoteje tèt li, defann tèt li, yon estrateji kote ke pou anpeche bandi nan zòn yo grandi, devlope nan zòn yo. Opozisyon an pa janm pale de bagay sa yo. Kidnaping ap devlope, moun ap kidnape chak jou, vire tounen, e pandansetan, yo la, y ap diskite yon sèl bagay, ranvèse, ranvèse prezidan Jovenel Moïse pou yo pran pouvwa pou y al fè lajan. Nou di, nan mesaj ke nou voye la a, jodi a, atravè emisyon sa a, nou di chak moun dwe jwe wòl pa yo. Kòman? Si nou pa deside pou nou jwe wòl pa nou nan sa k ap pase la a, n ap viktim pi plis wi. Lè m di chak moun dwe jwe wòl pa yo a, mwen konnen nan ki kontèks ke m di l wi. Nan chak sosyete ann Ayiti, si pèp ayisyen an, si jenès la, oubyen popilasyon an dans son ensemble, nan chak zòn yo, nan chak kominote yo, pèp la deside, chak moun di konsa ke, wè zòn sa a, nou pral mete l sou kontwòl nou menm. Popilasyon sa a, n ap met tèt nou ansanm pou nou veye sou tèt nou. Depi gen yon eleman negatif ki penetre zòn nan, yon moun ke nou pa konnen, k ap mennen yon aktivite etranjè ki pa t la, kèlkeswa moun ke nou sispèk ki vin abite nan zòn sa a, pandan yon semèn, 2 semèn, n ap swiv, nou obsève, moun sa pa t la, fòk nou, nou menm nou pral kesyone chak zòn, monte yon komite espesyal pou envestige. Nou pral kesyone pou nou di, moun sa li pa t la, si se lakay ou li desann, lakay frè, lakay Jan, lakay Jak, kesyone Jan, kesyone Jak, pou nou di ke, ebyen mesye, etan done ke zòn nan, kounye a la a, sa k ap devlope nan popilasyon an, ebyen sosyete a an danje, se nou k ap veye sou tèt nou, se nou, paske nou pa gon leta ki deside akonpanye nou, oubyen deside ban nou sekirite, nou menm nou deside bay tèt nou sekirite, ebyen, yn fwa ke nou idantifye, kèlkeswa moun ke li ye a, kèlkeswa pèsonaj ke li ye a, ki desann nan zòn sa a, nou pa t konn wè l, e li dirije l, nou wè ki kote, nan ki mezon ke l rantre oubyen ap fè rantre sòti, ebyen n ap envestige sou li pou nou konnen de kwa il saji, ki kote moun sa soti, piske li pa moun zòn nan, li vin swa pou kèlke semèn, oubyen li vin ranpli yon misyon, komite sa a sipoze konnen, li kesyone moun ki responsab, ki resevwa etranje sa a, sipoze bay enfòmasyon. Ki kote sa, moun sa a li menm l ap viv? Èske se yon fanmi ki de pasaj? Èske se yon zanmi? Kèlkeswa tip de moun ke li ye a, keseswa se yon moun ki vin abite, ki vin lwe kay nan zòn nan, ki pa t la, nou deside pou nou kesyone, envestige, chak zòn sipoze monte yon komite espesyal. Paske, jan bagay lan ye la a, se sa k pou pèmèt ke nou evakye gang k ap devlope anndan peyi a, nan chak zòn, nan chak ti kwen. Pèsòn moun pa ka gen kontwòl yo. Lè nou devlope estrateji sa a, chak zòn, chak katye gon komite espesyal ki pou envestige de chak etranje ki vin abite nan zòn nan oubyen k ap pase nan zòn nan, nou idantifye l. Nou gen tout enfòmasyon, kote l sòti, ki sa l vin regle. Kidonk, si gon zak ki pwodui nan zòn sa a, nan menm okazyon, nan menm moman ke moun sa a li menm li te vini an, kòm yon kò etranje nan zòn nan, ebyen lè sa a n ap gentan ka konprann, n ap gentan ka konnen egzakteman ki moun ki vin avèk pwoblèm sa a ki pa t la. Si se yon gwoup moun, oubyen si se yon endividi ki vin mennen envestigasyon, oubyen vin idantifye moun, vin idantifye ki kote yo ka rantre lèswa, oubyen ki yo vin idantifye ki moun yo ka fè zak kidnaping sou yo nan zòn sa a. Ebyen, avèk estrateji sa a, si pèp ayisyen an vle, l ap met tèt li an sekirite. San ke nou pa bezwen tann gouvèneman, nou pa bezwen tann yon direktè jeneral, nouvo direktè jeneral ki pa janm itil peyi a anyen. Premye minis k ap rablabla chak jou, yo pa janm fè anyen k pi serye. Prezidan k ap rablabla chak jou sou kesyon ensekirite, yo pa janm fè anyen k pi serye. Ebyen se nou menm pèp la kounye a ki pou deside bay tèt nou sekirite. Chak moun deside jwe yon wòl espesyal nan zòn ou, nan katye kote w rete, nan seksyon kominal kote w rete, nan vil kote ou rete a. Chak zòn yo regwoupe nou, fè yon komite, fè yon rasanbleman espesyal, yon miting. Si se nan grann vil yo, nou fè yon miting avèk tout gwoup, tout asosyasyon ki genyen. Se pa asosyasyon malfektè non n ap pral envite nan bagay sa a. Nou envite tout asosyasyon nan sosyete sivil la, tout regwoupman. Nou envite yo pou nou di men sa nou pral fè. Chak katye yo pral genyen yon komite, yon sou komite. Sa vle di ke moun sa yo, y ap detante tèt yo antanke ajan de e d'investigasyon sou kesyon sekirite a. Yon plan espesyal kote ke n ap kapab voye zye sou tèt nou nan zòn yo. Depi nou sispèk yon etranje rantre, nou mennen envestigasyon, keseswa nan otèl ke l te desann, keseswa nan yon mezon prive, nou bezwen moun sa yo, yo pral envestige pou yo konnen moun sa a, de kwa il saji, kisa l vin mennen nan zòn nan. Lè nou jennen yo konsa, yo wè nou mare pye yo konsa kounye a la, ebyen bagay lan pral difisil pou yo. Li pral kòmanse difisil pou yo. E se lè sa tou nou vin kwense yo, yo p ap gen chans pou ke yo devlope sa ki rele miltiplikasyon de kò gang, kò banditism k ap devlope sou teritwa nasyonal la. Se sèl plan ki ka ede pèp ayisyen an rale yon souf nan moman la a, se yon tèl estrateji. A di sosyete sivil la li menm l ap pran yon desizyon, popilasyon ayisyèn nan ap pran yon desizyon akote de sa Leta pa ka fè pou yo. Mwen menm, mwen reflechi sou yon tèl estrateji, kòm se yon moun ki toujou ap obsève sa k ap pase nan sosyete m nan, ki pa fè m byen, ki pa fè tout popilasyon ayisyèn nan byen, m pa vini pou m vin radote chak fwa m vin la, m vin gon bagay serye, enpòtan ke m vin diskite, m vin pataje avèk popilasyon m nan. Si nou vle, n a pran mesaj sa a, si nou vle, nou pote l ale, n a pataje l pou chak Ayisyen k ap koute, keseswa ou te patisipe nan yon gwoup, keseswa ou pa t patisipe nan yon gwoup, ou bezwen pataje enfòmasyon sa a bay moun ke ou konnen nan chak zòn yo, ebyen ki ka pèmèt ke mesaj sa a li menm li rantre nan reyalite an pou ke nou menm Ayisyen pou nou bay tèt nou sekirite. Paske nan moman la a, si nou pa chwazi pou nou fè sa, nou dezyèm. Nou dezyèm. Se pou bagay ki fasil. Sa k ap pase la, k ap devlope la, nou wè chak jou sa k ap pase. se ogmantasyon k ap fèt. Zak kidnaping nan, olye l bese, se miltipliye l ap miltipliye. Menm lè w tande yo pran de twa vakabon, manti. Nou poko janm ka soti sou moun sa yo vre. Okontrè, se miltipliye l ap miltipliye nan chak zòn yo. Kote k pa t janm gen zak kidnaping, kounye a w tande y ap fè anlèvman la a. Sa vle di, ou menm k ap viv sou teritwa a la kounye a la, nou pa voye w fè yon bagay pèsonèl. Si w se yon Ayisyen konsekan, ki renmen peyi w, ki di se la ke w genyen pou w viv la, menm lè w te ka vwayaje, se vizite w ap vizite, w retounen lakay ou, bezwen viv an pè. Kèlkeswa moun ke w ye a, ou resevwa yon tèl enfòmasyon, sèvi avèk li. Fè mesaj lan pase pou ke nou menm, pou nou di, jan sa ye la a, se nou k pou deside mete estrateji sa an egzekisyon pou n soti kote nou ye la a nan kesyon pwoblèm ensekirite a. Yonn veye sou lòt. Wòl pa m, wòl pa w, se lè nou regwoupe nou ansanm epi nou di bon, katye sa a, li gen yon komite. E moun sa yo ki pral mennen envestigasyon an, se de ajan sekrè ke y ap ye nan komite a. Sa vle di ke se moun sa yo pral idantifye eleman k ap rantre nan zòn yo ke nou pa t kapab idantifye, kounye a n ap gen chans pou nou idantifye yo atravè envestigasyon ke n ap mennen, n al pran enfòmasyon de moun sa yo, epi nou genyen tout, e nou kapab di, sa se yon mwayen k ap pèmèt ke se pa ak zam n a pral fè l, nou pa bezwen zam pou sa. Konprann? Paske afè zam nan, fòk sa sispann anndan peyi an. Sa vle di, ou pa pral bezwen, se pa chèf ou pral rele tèt ou. Ou pral bay tèt ou yon sekirite, yon estrateji entèlektyèl. Kote ke ou la, w ap envestige, pa gen moun ki konnen sa. Kote ou sispèk aksyon an ka pwodui an, enben se la ou pral mennen envestigasyon. Lè m di mennen envestigasyon an, se pa endividi an ke w pral kesyone. Ou pral kesyone kote endividi a li menm l ap viv la, kote endividi a li menm li rantre a, li vin fè sejou la, oubyen nan otèl la, oubyen nan mezon prive a. Menm si moun sa se yon moun pozitif ke l te ye, ou sipoze kesyone, envestige sou li depi se yon etranje ki vin nan zòn nan ke nou pa t konnen, ki la, ki rantre la kounye a. Se sa komite sa yo, yo la, yo pral sèvi sosyete yo a pou yo envestige. Du moment où nou kòmanse fè travay sa, y ap pral di, a, sosyete sa kounye a l p ap jwe non la. Yo kòmanse jennen nou la a, paske sa n panse pou n te vin fè nou p ap ka fè yo ankò. Paske si yo gen, si yo ap chèche enfòmasyon sou nou, yo gen tout enfòmasyon de nou menm. Whatever, sa n te vin fè ak plan sa a ke nou te vin avèk li a, li deja pa ka reyalize. Èske n konprann gen moun ki vin, ki vini nan zòn ou, epi lè w gade li di, bon, se touris li vin fè, epi li vin fè de twa jou nan zòn nan, epi l ap vasiye, mache, li desann nan yon otèl, oubyen li te jwenn yon zanmi l kominike ki konn sa k ap vin fèt la, li desann lakay li, epi w wè moun sa yo se yo kolabore. Yo kolabore. Men an menm tan, kisa sosyete a pral bezwen fè? Kisa sosyete a pral bezwen fè? Moun sa yo ki regwoupe yo ansanm nan, yo pral la tou pou yo ransèye lapolis. Yo pa pral pran sèvis la pou kò yo pèsonèlman, se pou yo sèvi de ransèyman a lapolis. Y ap envestige, yo obsève, epi yo ransenye lapolis. Keseswa moun nan se yon moun pozitif, ke l te ye, l te vin nan zòn nan, nenpòt sa k vin repwodui nan zòn nan, nan zòn sa a, lapolis deja gen enfòmasyon an, deja konnen ki kò etranje ki te rantre nan zòn nan, ebyen, zak malonèt sa k fèt la, li repoze sou do l. E moun sa k te resevwa sitwayen sa a, ebyen, li gen kont a rann. Otèl sa a, ki te resevwa sitwayen an, kòm se yon biznès, se yon antrepriz, li menm, li p ap ka, li pa pral genyen kont a rann, men se, paske li la pou resevwa kèlkeswa moun ki vin nan biznis li. Men sepandan, depi envestigasyon an te deja mennen, sa di, otèl la gen tout enfòmasyon pèsonèl endividi sa a, l ap gen telefòn li, fòk otèl la, si moun sa a pa di ki kote l soti, fòk otèl la ka bay enfòmasyon sa yo, pou di moun sa a, a destinasyon ki kote l soti, pou konbyen jou l vin la nan otèl la. Ou konprann? E donk kounye a la, nou kapte enfòmasyon sa yo. Si gen yon zak ki repwodui, yon kò etranje ki te vini de pasaj nan zòn nan, ki vin fè zak malonèt, ebyen la n ap deja gen enfòmasyon de pèsonaj sa a. E n ap gen pou devwa, moun sa yo, nou gen foto yo. Fòk nou genyen privilèj pou fè foto tout moun sa yo. Depi nou fin envestige sou yo, nou sipoze gen foto moun sa yo. Kèlkeswa moun nan te pozitif. Se yon travay ke n ap fè pou itil sosyete a. Menm si moun nan, depi moun nan te pozitif, okontrè l ap sipè kontan pou wè ke gen yon sosyete ki vle retire tèt li nan sa l ye la. Kesyon zak ensekirite k ap repwodui a. E Wilfrid Noël, Wilfrid Noël, se gouvènman menm ki chèf kidnapin nan. Bon, m dakò avè w wi. Mwen dakò ansanm avèk ou. Se gouvènman menm ki chèf kidnaping nan. Si se pa yo ki te chèf kidnaping nan, jounen jodi a la, pandan n ap pale la, kisa nou t ap espere? Enben, nou t ap deja gen rezilta wi. Se yo ki chèf kidnaping nan. Se yo k ap mennen l. Se yo k ap gouvène l. Se yo k ap gouvène l. M t ap swiv prezidan Jovenel Moïse nan yon konferans ki te reyini avèk, jodi an menm, maten an, reyini avèk yon gwoup sou kesyon bay refòm sou teknoloji a, a di ke atravè bwat leta yo, yo pral wè si yo ta kapab mete sistèm teknolojik la pou ke sèvis yo yo menm, yo ka ofri yo online. Men prezidan an t ap pale e rive nan yon parantèz kote l ap di ke afè lit sa a anndan peyi Dayiti, batay pou chanjman se pa yon bagay ki fasil. Sepandan la li menm l ap viv li, li ka di l pa fasil. Anpil fwa, ou menm ou prezidan, ebyen, gen de bagay ke w bezwen egzekite, epi lè w gade ou wè se yon lòt moun ki pa menm nan nivo pa w lan, ke w pral mande pasaj, ke w pral mande si w ka pase, se li ou pral mande sèvis la, kòmsi moun sa a ta menm sanble l gen plis pouvwa pase w. Ebyen mwen menm, kòman m te vin repran enfòmasyon sa a, kapte enfòmasyon sa a pou m analize l, mwen rive konprann kisa, ki kote prezidan pale. Ebyen, pouvwa a tèlman moun sa yo ki gen gwo zam nan men yo a, tèlman se yo k ap fè lapli e lebotan, yo lak peyi lè yo vle, paske yo gen gwo nèg ki akonpanye yo, yo pran desizyon lè yo pito, gen de bagay ki ta sipoze fèt, si se pa yo menm ki di wi, yo dakò avè l pou l fèt, li p ap ka fèt. Oubyen si se pa sou kòmandman yo, si gon bagay k ap fèt nan sosyete a, depi l pa nan avantaj moun sa yo, ebyen yo kanpe anfas ou, ou te mèt pi gwo chèf, oubyen ou te pote non chèf nan chèf peyi a, ebyen si w pa desann ou devan moun sa yo, ou p ap ka reyalize anyen. Se la, se sa m te rive konprann lè prezidan t ap di sa. Ou chèf, lè w gade, w ap desann ou devan yon gwoup pou mande, tanpri souple, èske sa ka fèt, èske w ka pase la? Pandansetan, ou minis, ou premye minis, oubyen se ou k prezidan peyi a. Men ki frekansite sa? Donk pou nou wè ke peyi a tèlman gen chèf ladan l, ou pa menm ka idantifye kiyès nan yo ki chèf la. Ou pa menm ka idantifye kiyès ki prezidan, kiyès ki minis. Ou pa menm ka idantifye kiyès k ap dirije peyi a. Gang, agoch, adwat. Epi w ap kesyone pou di, èske peyi sa a, èske gen moun, èske gen moun la, otorite ladan l? Kòman gang yo la nan figi nou, yo la anba bouch nou, chak zak kidnaping ki pwodui, nou konn ki gwoup ki pran, ki anlve moun sa yo, epi se kout telefòn, apèl k ap fèt pou nan tanpri souple pou di ke moun sa libere pou nou tanpri. Menm jan nou ka kanpe pou n ap di, tanpri souple, libere moun sa pou nou, nou konnen moun yo ki fè, k ap fè travay sa a. Kòman nou fè pa ka destitye moun sa yo pou sispann teworize yon popilasyon konsa? Enben oke, piske popilasyon an, sa l ap atann nan se pa sa k la, se pa sa k ap fèt, se pa sa k, se pa sa ki reponn, yo reponn pou egzekite pou li. Enben, nou vini avèk mesaj sa a, pou nou di chak moun dwe jwe wòl pa yo. E nou sot di l, wòl pa m, wòl pa w. Kounye a, nan tout zòn, tout Ayisyen, reyini nou ansanm, fòme yon komite espesyal denvestigasyon. A di pèsonèlman, nou la, nou menm nou pral bay tèt nou sekirite, nou pral retire tèt nou nan sa nou ye la. A di, regwoupman sa yo a, y ap kominike youn avèk lòt. Si kominote a, pa egzanp, li genyen 4 seksyon kominal, 5 seksyon kominal, 8 seksyon kominal, Chak seksyon yo gon komite. Oubyen komite mè lan ki twouve l nan vil la. Li la pou l rekeyi enfòmasyon de chak komite sa, sou komite sa yo ki nan zòn yo. Chak kò etranje yo idantifye, yo mennen envestigasyon sou li, yo la pou yo bay enfòmasyon a komite santral la. Komite santral la li menm li rekeyi enfòmasyon an, ebyen li pataje l avèk lapolis. Pandan ke yo kontinye ap envestige, yo kontinye ap idantifye moun k ap rantre, moun k ap sòti. Depi w pa t abite nan zòn nan, ou pa moun zòn nan, Keseswa se 2, 3 jou w te vin fè, paske yo, nou oblije fè l konsa. Keseswa se yon fanmi kote yo te vin fè yon vakans, y ap envestige sou ou, paske w pa moun zòn nan. Anpil fwa ou ka moun zòn nan tou. Yo envestige sou ou. Ou konprann? Ou ka moun zòn nan, epi lè yo gade se ou k ap fè zak malonèt nan zòn nan. Si w ap fè zak malonèt nan zòn nan, y ap pase men pran w tou. Ou ka moun zòn nan, epi se ou k ap lonje dwèt sou moun, w ap di men ki moun pou yo pran. Oubyen se ou yo sèvi kòm antèn nan zòn nan pou ede fè bandi rantre, pou ede fè zak malonèt. Ok? Sa k fè sa? Nou di l, paske gen moun, si w ka resevwa yon etranje lakay ou, epi kisa l fè, se yon misyon l vin ranpli nan zòn ou an. Ou pa ka di w pa t konnen non la. Ou te konnen l ap vini. Ou te konnen sa l ap vin fè. Ou wè l? Omwen si l desann nan otèl, otèl la pa konnen ki zak moun nan vin fè. Tou senpleman yo gon moun ki de pasaj. Li vin fè, li peye 2, 3 jou otèl, yon semèn, epi pou l retounen kote l sòti. Sa l vin fè a, li gon misyon trè espesyal. Men lakay ou menm prive, ou resevwa endividi a, epi se zak malonèt li vin pwodui nan zòn nan, w ap gen pou peye sa tou. Paske se ou ki te resevwa l lakay ou. Donk si nou met tèt nou ansanm pou nou fè sa, ebyen n ap rive konprann ke nou gon peyi, sekirite n ap chèche a, n ap kòmanse santi van an. N ap kòmanse jwenn aplodisman an. Dyaspora ki ta anvi rantre lakay yo, y ap kòmanse santi yo alèz pou yo vini. Paske popilasyon an p ap jwe, yo kòmanse kounye a la santi sa k ap fèt la p ap bon pou yo, yo menase sosyalman, ekonomikman, anviwònmantalman, nan tout sans, sosyalman, yo menase, ebyen kounye a la, pèp la deside pou li, li menm, li bay tèt li sekirite ke l ap chèche nan men Leta ki pa ka bay li a. Kounye a, lè Leta peyi a wè nou deside fè sa, yo pral chèche plan pa yo, yo menm. Pou yo fè travay pa yo. Paske nou menm sosyete a, nou deja rann Leta pi gran sèvis la. Ki sa k Leta? Se nou. Men n ap pale de Leta òganize a, Leta responsab la, a di moun ki chaje pou bay nou sèvis yo. Se sou kont yo ke nou ye. Donk, prezidan peyi a, premye minis lan, se sou pwoteksyon yo nou, n ap anba pwoteksyon yo n ap viv. A di, si nou dan lensekirite, se yo ki mete nou dan lensekirite. Si nou pa ka soti ladan, se yo ki mete nou ladan. Alò, e m vin pataje sa ansanm avèk nou, e m panse ke ou menm si w vle pran l, ou pote l ale, nou fè sa ki rele yon, nou fè yon sinèji de tèt ansanm, de kolaborasyon. E m panse si chak moun ki fin swiv live sa, oubyen ki pral swiv videyo a aprè, ki pral koute mesaj sa ke nou pote la, m panse ke l ap bon pou peyi a. E nou sipoze chak moun rann tèt nou sèvis, nou pataje l epi nou pote yon rezilta. depi w ap viv nan teritwa peyi Dayiti, ou resevwa enfòmasyon sa a, m panse ke ou menm ki fin resevwa l la, ou pral reyini kounye a la a. Ou pral pran pozisyon pou di, bon, ou menm, ou deside ou pral fè komite pa w la. Ou pral fè komite pa w la. Nou pa ka gen yon seri de zòn ann Ayiti kounye a la a. E nou pa ka gen yon seri de zòn ki pa t janm gen anyen ki devlope ladan nan peyi Dayiti. Ki pa t janm konn gen zak kidnaping. Epi pou nou tande kidnaping ap fèt ladan, zak malonèt, vyòl ap fèt ladan, pou nou aksepte l. Si nou pa pase, si nou pa deside, si nou pa leve kanpe pou nou di chak moun dwe jwe wòl pa yo nan kondisyon sa a. Enben, se gade n ap gade nou wè sosyete a fini nèt nan men nou wi. N ap gade nou wè sosyete a ale, ale, ale nèt nan men nou paske èske n ap dakò ke yon zòn ki te trè pèzib, èske n ap dakò ke moun Marmelad, èske n ap dakò Marmelad se yon zòn ki byen pèzib, byen trankil? Pandansetan ki pa t janm genyen zak kidnaping, anlèvman oubyen afè moun k ap tire moun, bandi k ap mache sou moun, vin fè zak malonèt, nou wè bagay sa kòmanse antre. Epi pou nou tout pou kwaze men nou, nou bay chans sa a a bandi, nou kite bandi anvayi nou. Èske n ap santi nou byen nan sosyete sa a? Depi nou kite yonn, de, twa rantre vin fè zak malonèt, epi nou fini, yo fini nèt avèk nou wi, paske pèp ayisyen an kòmanse bay legen, yo santi tèlman kòmsi afè depi yo tande son bandi, depi yo tande zam, tout moun frikat, enben se nan sans sa ke depi nou pa pote boure, Ebyen, bandi ap anvayi ti kominote nou yo ki te byen pèzib la kote nou t ka viv trankil nan yo a. Èske moun Lenbe, moun Lenbe, moun Pò Mago, moun Obòy, moun Pilat, èske n ap kite ti zòn byen pèzib nou sa yo kounye a pou nou kite bandi vin rantre ladan vin fè sa l vle menm jan avèk kapital la k ap devlope zak banditizm? Eske moun Okap ap aksepte? A m konnen ke moun Okap, yo pran pozisyon yo, paske si w konprann se Okap w ap vin fè zak malonèt, monchè w ap vini, w ap fè 3 jou, ou p ap ka fè yon semèn pou, paske zak sa yo pa ka pwodui anpil Okap. Nou te aprann sa, nou te gen dè enfòmasyon kote ke bandi t al sere la, Ebyen nan de twa mouvman, moun Okap leve kanpe, yo di non sa pa ka fèt. Se menm jan tou. Ou konprann? Se menm jan tou. Bandi rantre Pilat oubyen Plezans, oubyen bandi rantre Sen Michèl de Latalay, zak yo pa t janm konn tande, sa yo pa t janm konn viv nan sosyete a, lè yo gade y ap viv li, bandi rantre vin fè sa l vle. Non! Popilasyon an kanpe, li di non, sa p ap ka vin fèt la. Bon, ki kote n ap gen pou nou viv byen ann Ayiti la? Si ke nou kite bandi anvayi tout kominote nou yo, ki kote nou pral gen pou nou santi nou viv malgre ke nou gon peyi kote ke pèp la pa jwenn anyen pou l fè? Men omwen, ti lapè nan tèt nou sa a, viv nan klima sekiritè lan, nou sipoze genyen l pandan ke menm lè n ap soufri pwoblèm chomaj avèk lavi chè ladan. Nou pa ka fè biznès, nou pa ka mache lè nou vle. Èske moun Pòdepè ap aksèpte bagay sa a? Èske moun Plèn di Nò ap aksèpte bagay sa a? Èske moun Lakil di Nò, moun Limonad, moun Milo, èske n ap aksèpte bagay sa a? Nou kite bandi rantre nan zòn sa yo ki byen pèzib, byen kalm, peyi sa ap viv byen pwòp, epi nou kite bandi vin sere la a, vin fè zak malonèt tou, vin fè vyòl sou pitit nou, vin rale zam sou nou rantre lakay nou, epi nou pa ka destitye sa a. Enben, jodi a nou vin di w ke chak moun dwe jwe wòl pa yo pou ke nou soti nan sitiyasyon sa a. Sa gouvènman ayisyen an pa ka fè pou nou, nou menm n ap fè l pou tèt nou. Nou asosye nou nan sosyete a, nou fè komite, sou komite nan chak zòn yo, epi nou bay tèt nou sekirite. Nou envestige, depi se yon kò etranje ki rantre, nou envestige sou li, kèlkeswa moun ke li ye, te mèt se moun ki fèt nan zòn nan ki te vini. Depi pa ap viv nan zòn nan an pèmanans, se pase l ap pase, n al envestige. Pou konbyen jou li vin la? Pou konbyen semèn li vin la? Paske fò nou konnen moun sa yo ap santi yo byen tou paske y ap wè yo gen sekirite, n ap bay sekirite. A di yon etranje, alevwa, si n ap enfòme sou moun ki fèt nan zòn nan oubyen ki gen fanmi nan zòn nan ki vin fè de twa jou, alevwa pou yon etranje ki pa menm moun zòn nan menm, ki vini, ki vin desann nan zòn nan de twa semèn lè n gade nou, nou wè de twa eleman etranje nou pa konnen yo, nou wè kote yo desann, n al enfòme sou yo. Nou idantifye ki moun ke yo ye, pou konbyen jou yo vin la, ki kote yo soti. That's it! Nenpòt zak malonèt ki pwodui nan zòn nan, nou ka idantifye rapid vit ke moun sa yo se bò kote yo. Pase se yo k rantre avèk sa. Nou sipoze konnen. Si nou fè l konsa, n ap wè ke nou gen yon peyi kote ke n ap, nou t ap, sa nou t ap tann pou Leta fè pou nou an, epi nou menm nou gentan fè l pou tèt nou. Nou bay tèt nou yon satisfaksyon ke Leta pa t janm ka reponn pou li bay nou. Se sa! Fò nou ka konprann, fò nou ka konprann pou nou di se pa tout bagay. Nou bay twòp piyay nan peyi Dayiti. Nou bay twòp piyay. Nou pa ka kite bandi ap monte desann sou nou konsa, fè sa yo vle avèk pitit fi nou, pitit gason nou, oubyen whatever moun nan ke l ye a, madanm nou. Menase moun jan yo vle, kanpe moun nan lari jan yo vle, asasine moun jan yo vle, fè anlèvman jan yo vle, pran sa nou genyen jan yo vle, san yo pa t bay nou sere, y ap mande nou milyon, 50 mil, 100 mil, pandan ke nou pa menm posede 1000. Èske nou dakò? N ap kite sosyete a peri oubyen pouri pandan ke n ap tann Leta pou di se Leta k pou vin fè l e nou wè ki pa menm reponn pou fè l. Ann kolabore nou ansanm pou nou fè sa. Kolabore nou pou nou fè sa. L ap bon pou nou. L ap bon pou sosyete nou an. Mwen menm, se sa m te ka vin di nou la a aswè a, kòm mesaj a la popilasyon ayisyèn, kòm konsèy a la popilasyon ayisyèn, kòm konsèy a la jenès, kòm konsèy a tout regwoupman nan sosyete sivil ayisyèn nan. M panse si se de lidè konsekan ke nou ye, ki la, nou di n ap fè peyi, m panse se la pou nou kòmanse. Bay sèvis nou. Ofri tèt nou nan sosyete nou an, nan chak kominote nou yo, pou nou di ke n ap jwe wòl pa nou an, pou nou konbat kidnaping, pou nou konbat ensekirite. Se yon gwo wòl ke n ap bay tèt nou la a. Pandan ke se nou ki pral envestige, se pa moun nou pa pral remèt Leta fè envestigasyon pou nou, pase se yo menm menm ankò k ap kidnape nou. Kòm nou di deja, nou pa jeneralize ka a, donk gen anpil moun ki bon nan nivo nan kò polis la, k ap travay, ki bay tèt yo misyon pou ke yo bay sèvis a sosyete a, malgre yo pa jwenn ankadreman ke yo bezwen an pou yo bay sèvis ki merite an, men sepandan, n ap toujou ka sèvi ansanm avèk yo kòm ransèyman. A chak fwa ke nou fin envestige, nou pran enfòmasyon, nou ransèye a lapolis. Pou si an ka, nou ransèye a lapolis pou si an ka. Ou konprann? sou komite ap gen pou ransèye a komite santral yo de tout enfòmasyon ke yo rekeyi nan zòn pa yo a. Nan katye, nan seksyon kominal, nan komin yo, nan gran vil yo. Sa a se responsablite tout. Ou te mèt pa t nan asosyasyon. Kounye a ou pral deside kounye a la pou monte yon asosyasyon nan katye a, nan zòn kote w rete a. Pou nou bay tèt nou sètèn sekirite, pou nou pran sètèn mezi sekiritè pou tèt nou nan sosyete nou an, nou wè k ap fini avèk kesyon zak banditism, zak kidnaping. So, m te vini pote mesaj sa pou nou aswè a. M panse ke n ap delivre l, chak moun ki fin tande l, ki fin swiv, delivre l pou ke tout moun jwenn li, pou lajenès jwenn, tout moun jwenn li. Epi se yon konsiy ki pral pèmèt ke nou rive atenn yon bi kanmenm sou kesyon pwoblèm ensekirite n ap travèse anndan peyi a. Donk, m panse se chak moun ki pral fè sa, m kwè se paske w se yon Ayisyen ki renmen peyi w e ki ta renmen viv ladan e trankil ladan, ki ta renmen tou moun k ap viv deyò yo rantre, lè yo rantre, pou yo santi yo alèz. Se pi bèl bagay l ap ye osi pou wè moun nan li rantre lakay li epi gen yon gwoup envestigatè nan zòn kote l desann nan ki vin poze kesyon nan kote l desann nan pou vin mande ki moun ke l ye. L ap santi l byen, l ap santi l an sekirite. Se pa zam l ap ay bezwen wè nan men w non, ou menm ki fè sa. L ap wè ke nou òganize nou, sa vle di ke nou kòmanse bay, ap mete anpèchman a move zye, move eleman ki ta dwe rantre nan zòn kote nou ye, oubyen kote n ap desann yo, kote fanmi yo ap vin pou yo jwi ti lavi yo pandan yon de twa semèn, yon mwa, de twa mwa. Y ap wè ke van sekirite a ap blayi nan peyi a avèk kolaborasyon popilasyon ayisyèn nan. Se sa n vle fè nou konprann e se sa n pote pou nou kòm mesaj. Chak moun ki jwenn li, pote l ale, pataje l, epi egzekite plan an. L ap bon pou nou. L ap bon pou peyi a. L ap bon pou lajenès. L ap bon pou tout pitit peyi a. L ap bon pou nou tout k ap viv deyò, ki gen pou rantre, ki ta renmen rantre ann Ayiti. Kidonk, n ap pran yon ti poz, epi n ap retounen, e nou pral mete fen nan emisyon an. Nou pa vini fasil, men lè nou vini, nou vin pou bon atravè emisyon Ti Koze sou Ayiti. An nou pran yon ti poz mizikal, n ap retounen epi pou nou mete fen nan emisyon sa. Pataje, pataje. Ou fini lavi w tankou se yon liv e ou pa t janm gen liv pou t ap viv, ou t ap travay lavi w, men kisa vle di? Ou pa t janm kwè ke te gen Jezi. Epi avèk yon aj, ou te pran yon dènye paj, yon vwayaj. Ou kite. epi esklavaj, brigandaj. Pa gen dwa kote Letènèl, tout rèv ou yo vin reyèl, pa konn ou espirityèl, sèlman yo ap pran yo pou nouvèl. Pa gen anpè, kote tout moun konnen yo se fo aksè. Lage moun ap konbat pou yo di l pi chimè. Sèlman temwanyaj, e sa se fò domaj. Adye ou menm, pa janm wè, ou pa janm leve tèt ou gad anlè. W ap mache sou lòd Lisifè, tout eksperyans ou se lanfè. Pa gen Letènèl la, pa pran priyè, pa pran priyè, pa pran priyè. Non pa mwen se Baby Joe sa pase mwen koubèl tou piti dèyè granmèt pou mwen pase. Mwen rekonèt ke se mwen ki bay lavi, se mwen menm ki gen lavi. Mwen priye w ban lespri e laverite pou tout sa yo ki mouri ki disparèt nan pakèt. Tout sa yo ki inosan yo defayan, tout sa egzekite yo lage nan tout nan mache nan toupatou. Lè moun sa yo sou tout sa ki mache nou pase latèrè. Nou mande lapè, lanmou, mitan ki pase nou. Please God ede nou. Nou mete nou pase pou nasyon mete yo sonje ki papa yo depi aprann priye. Lè m panse ak yo, m santi m tris. Pase mwen yo, rest in peace. Master G, Playboy, rest in peace. Antinero, rest in peace. Rest in peace. Bob Marley, Martin Luther King, rest in peace. One love, baby. One love. Medam e mesye, e se konsa e nou te la e n ap deside pou ke nou mete fen nan emisyon an, paske nou te vini, nou te vin pot yon bòn nouvèl e a popilasyon nou an, yon mesaj m panse ke chak moun, chak sitwayen gen pou devwa kounye a la pou yo pran l, pou yo pote l ale, e pou yo sèvi avèk li, pou yo egzekite l kòm yon plan de batay, kòm yon solisyon nan pwoblèm peyi sa ap travèse a sou kesyon pwoblèm, sou kesyon kidnaping nan, sou kesyon banditism k ap devlope nan peyi a. Si nou vle gen yon rezilta, omwen a 80 pousan, nou remèt rès 20 pousan an nan men Leta a, ebyen nou menm popilasyon an, nou ka pote rezilta sa bay tèt nou a 80 pousan. Si nou tout nou deside pou nou fè sa, tout sa n sot di la a, tout sa n sot pale la a, tout konsiy ke nou sot bay la a, si nou tout nou menm nou deside antanke pèp, antanke popilasyon, ebyen n ap ka bay tèt nou sekirite sa a, n ap ka met tèt nou nan kondisyon, n ap ka met peyi a nan kondisyon kote ke nou di nou mete anpèchman a zak banditism avèk zak malonèt k ap pwodui anndan peyi a. E sitou nan vil de pwovens yo, tout sa k pa t konn pase nan yo, tout zak ki pa t konn fèt nan yo, jodi a n ap anrejistre yo. Nou kòmanse santi yo ap fèt. Se pou sa, desizyon an pran atravè Ti Koze sou Ayiti, nou vin pataje l avèk nou pou nou di ke otan chak moun dwe jwe wòl pa yo nan sosyete a, ebyen pou n pote yon rezilta sou kesyon sa a, pou nou pa kite bandi fè ladènyè sou nou, pou nou pa kite bandi vin ranse nan figi nou nan kominote pa nou an. Nou di kominote pa nou an, li pa pou bandi, li pa pou kidnapè, li pa pou moun vin sere, li pa pou bandi vin sere, li pa pou bandi vin fè zak, li pa pou bandi vin fè vyolasyon, li pa pou bandi vin fè anlèvman sou nou. Donk, nou pran desizyon pou nou kanpe yo nan wout, e m panse ke ou menm ou pral fè devwa pa w lan pou egzekite plan sa a nan zòn kote w ap viv la, nan sosyete kote w ye a. Donk, se te yon mesaj de la part de Ti Koze sou Ayiti au bien de la population haïtienne. E, medam e mesye, ou menm ki t ap swiv, e nou di w mèsi, ou pral pataje, e ou pral egzekite an menm tan. misyon sa a. Ou pral egzekite an menm tan konsiy sa yo. K ap bon pou peyi a, k ap bon pou nou tout. Mèsi, mèsi, mèsi. E n ap di tout moun bòn sware e a byento pou yon lòt pi bèl emisyon atravè Ti Koze sou Haiti News Info. Ou t ap swiv nou depi New Jersey. Ou te branche a lantèn Ti Koze sou Haiti News Info. Ou te gen avèk ou Enock Octavien, PDG Ti Koze sou Haiti, oratè ou, prezantatè ou, ki toujou la pou akonpanye ou. Mèsi tout le monde et à bientôt.